ka fè ou pèdi lòlòj ou. Lanmou ka fè ou mete w ajenou. Kiyès? Ti grannèg. Ti grannèg, nèg kraze. Oh. Sa k ap fèt la, bro? Poze. Bon, pa la, silvouplè. Se pa pou ou li ye, bro. Se pa pou ou li ye. Pou manman w li ye, pa pou ou, bro. Ban m gade sa yo ye, frè m. Non, li pa posib, bro. M pa ka ba w gade. Kòman li pa posib la menm? Li pa pou ou, bro. Fò m gade m wè si se ti kado sanble a manman m menm. Non, li pa posib. Se li ki dwa wè sa, men se pa ou menm. Talè m kraze tout. Non, non, non. Enposib. Silvouplè, si w kapab rele manman w pou mwen. Paske m pa konprann ou, Sa k gen la? Sa k gen la nan kay la? Sa k gen la? Apa ou Destin m pote yon kado pou ou, Destin kanpe epi fè dyèl avè m epi kado a nan men m menn. Kòman sa Destin? E sou batay li ret avè m la wi. Destin, kisa m toujou di w? Èske, Destin, èske m pa toujou pale ansanm avè w, m di w ti grannèg se papa w li ye, se pou sèvi avè l menm jan papa w. Kòman fè chak fwa ti grannèg parèt la se diskisyon? Flanke w ajenou ban mwen. Mwen yon bagay m di ban m gade m. Flanke w ajenou epi tousuit, m pa pale anpil non. Yon bagay annik m di konsa ban m gade m yon. Dabò ou kòmanse gran, m pa fèt pou m ap kale w ankò, men ou tèlman pèwis, ou pa tande nan tèt ou tankou yon timoun sanwont tout jounen koko w ap koko. Gade m di ban m gade manman, gade m di ban m gade. La ou se ti won pou mwen, m ap pral regle w. M ap fè w konnen lè granmoun pale sa pou w respekte ti grannèg paske se pa bon. Li pa gen respè pou mwen, li pa gen respè pou mwen. Non, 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 ban m di w. Non, non, ban m di w. Destin twò dezòd. Fòk Destin pran de kout sitwon paske se fò manman m retire abitid la nan men. Ok, sa byen. Fò manman m retire l nan men. Ou mèt kite bay premye chans lan. Li pa chans ankò. Ou mèt leve bwòdè. Mwen m ban li chans pou ou. Yeah, bro. Men w pa tounen chans ankò. Ann kite bagay sa, banm di zanmi nan te rele w. Kòman? Zanmi w nan si te rele w. Ki zanmi si te rele m nan? Zanmi, konbyen zanmi w genyen? M pa konn konbyen zanmi w genyen. Sonsonn? Wi. Kòman sa? Li te pran nimewo a pou l te ka rele w. Yeah, m konprann kou a, ti zorat, m konprann kou a, ti pèlen. Epi tou kontwole w. Sa vle di misye ap mande m nimewo, m pa vle ba li, kounye a ou fon jan w bay nimewo a wi, ti zorat. Men kisa m te konnen de se? M pa konn anyen, se zanmi w li ye dja, li jis mande l, mwen menm m ba li l, men m pa konn se pou lòt bagay. Talè a misye sot rele m la bon sou menm nimewo a m wè misye rele m shit man ou wè Sonsonn misye trayi man sa vle di misye ap mande m nimewo a m pa vle ba li kòmsi fon jan li pran nimewo e pa vre bloke nimewo a lala lala bloke wè tounen boule m wè si w pa bloke nimewo a la m ap fout di manman m sa pa bloke nimewo a pou wè frè m epi bloke l non men m ap bloke li bon se zanmi w li telefòn m andedan lè m rantre m ap bloke. A men ok pa gen pwoblèm m pral met nan lavi Sonsonn ou mèt poze w. Monchè, gade ou konnen m kwaze yon fanm la sou Facebook la patnè. Bondye, m koumanse damou wi frè m. Mwen genlè bagay ti grannèg la vle rive m wi. Bagay ti grannèg la ka rive w vre wi nèg. Bagay fanm sa yo nèg e pa bagay pou fin kwè nan fanm non frè. Monchè, fanm nan m kwaze avè l monchè e m pa t atann si m t ap kwaze a fanm nan. Men m al chèche fanm nan vre, ou konprann. M vin kwaze a yon bèl grimèl patnè m, bèl grimèl byen anfòm patnè. Men nan fason ke m ap pale a fanm nan la bon, m poko wè gon yon bon repons. Men fanm nan nan sans l ap pale a, m gentan wè ke p ap gen fanm nan. Ou konprann? Non, paske ou konnen, gen fanm sou entènèt la tou, menm lè yo di yo bezwen nèg, yo pa fin bezwen nèg vre, paske yo sou blòf. Ou konprann? E sou vòlè yo kanpe frè, e dè lajan nèg yo ye. Ah Zefi, wap konprann la leson. Si mesye a vire do ba nou la, kijan nou pral fè? Ebyen pitit fi, m byen kontan ou pran sijè sa ansanm avèk mwen. Ou wè kijan Desten ye kanpe nan kay la dan. Mwen menm Desten sa pitit fi m. Se yon pitit Bondye ban mwen, mwen pran l. Men tan pou te Bondye te ban mwen yon sèl Desten, li te ban m 50 lala, li pa t ban m yon Desten. Yon ti lapès konsa. E m regrèt enfiniman m te fè de Desten ki te pitit mwen. Paske, kòman ou kapab wè pou gen yon moun m pa ansanm avèk papa Desten. Si papa Desten te konn trete m byen, se te yon moun ki te konnen kèske vle di madanm, m pa ta fè nou de gran timoun sa yo avè l, jounen jodi a pou m pa ta avè papa Desten. Se papa Desten, Desten pa janm eseye mande papa l ki rezon k fè mwen ansanm papa l pa ka viv. Nou pa ansanm pou le moman. Kounye a la m vin gen yon moun k ap take care nou, k ap peye ti bil mwen, k ap rann Destin erez nan kay la, li santi l pa bon. Mwen menm, ou wè Destin sa, se jou m ap kontre, ou wè, pa wonpli bra pou Destin. Wè le jou m wè Destin, tout an bourik nan syèl la pa ranni, m p ap lage l. M ap ba l yon egzanp, yon egzanp li p ap janm bliye nan lavi l. Pou mwen wè Destin sa, m pa konn kisa k koz lè m t ap fè l m pa t peze janm mwen m te pete fyèl li. Ah ok, m tande tout sa nou di yo. Yeah, pa gen pwoblèm, n ap fè konplo pou n tiye m anndan kay la. M konn tout bagay, mèt poze nou. M konn tout bagay, mèt poze nou. M konn tout bagay, n ap fè konplo pou n tiye m. M tande tout bagay nèt, m tande tout bagay. Tankou fanm ke m ap pale ansanm avè l, m pa kwè pou fason ke l pale, tankou nan jan l ap esplike, fason ke l ta vle viv avèk yon gason, kòman ke l ap trete yon gason, ou konprann? M pale a fanm nan, pil dyalòg. Bon, avan m t ap pale a fanm nan, monchè, fanm nan di o pou m fin fè l damou, m fin fè l renmen m, apre ke pou m blo l, m ale, m brize kè l. Bon, m di fanm nan m pa vin pou sa, ou konprann? M pa vin pou sa, patnè. Ya, m ka konprann sa w di a, e pa paske pou di konsa, e gen fanm ki bon, men konsa tou w ap jwenn ki pa bon. Ou wè? E gen fanm tou ki dèyè yon nèg pou yo fè yon vi serye. Men e pa tout fanm ki dèyè yon nèg pou yo fè yon vi serye, sèke yo vin dèyè sa w gen pou yo ka ale. E pa paske yo bezwen w vre. Sa w di a e sa, frè m, sa w di a e sa, bon. Men m ke m renmen fanm nan, m damou. M konn tout bagay, nou mèt poze nou, m tande tout bagay. Ebyen Destin, vin bat nou. Vin balo Destin. E sa pou fè m? Bon, ou di ou pou te toufe m. Fè rapid wi. Kounye a vin di vin balo, sa pou fè? Oh, ba jan w ap pale de fanm sa la, pou bay ti gran nèg la rive w tou non frè. Yo t ap tchill sou ti gran nèg, ou pou wè kò la ka pi mal pase ti gran nèg. Yo pa bezwen anpil transfè ki t ap fèt la, voye kòb bay fanm sa a. Sa misye di la mesye? Non, bon ou konn kiyès ki JMK patnè? Fanm nan al twouve pa yon moun ki mwen ki pral nan mande m bagay ok. Si m vle ok, volonte m, m wè fanm nan kapab gen bezwen, m kapab fè yon transfè pou li. Men m pa pral ba li kòm yon, m te ka di, gate, kòm yon sous, m pral gate fanm. Non, m pa pral gate kwake fanm nan. Ok? M pa pral gate kwake fanm nan. M kapab fè yon plezi yon lè konsa. Men afè m pral di ke voye transfè pou chak jou. Non monchè. Ok? Nou poko kwaze, nou poko wè, epi m pral fè l konsa? Jamè, patnè. W ap vin di konsa pou jete m nan pasaj kounye a w ap vin rele m. Mwen m tande tout sa nou di. Monchè, m chita m pale avè w, w vin lage moun do atè a tankou fout ti chikata, gade pwent lèy. Ap fout rache depi se pye jete sa yo nan tèt. Ou pa rache pye zaryen ti gran nèg yo. Ou pa rache pye zaryen ti gran nèg yo. Ok. Ou se bourik wi. E de kwaze pye w Destin. Ah men kòmsi m pa ka alèz. Vin kwaze pye w konsa? Ah men pale avè m menn. Destin, èske ou menm se chanje ou pap gen chanjman lakay ou menm? Oubyen, poko, èske se mwen ki manman w oubyen se ou ki papa m? M bezwen esplikasyon nan men w. Enben, ou konnen, ou konnen. Mwen konnen, epi m ap rache po djòl ou rara atè. Afè w ap di lè m ap pale avè w, m konnen, gade w wè, m gen pou m tòde bouch m ap fè djòl ou pi long ke jan l ye la. Epi w wè Destin, gade. Ti gran nèg se papa w, li pa papa biyolojik ou men se ti gran nèg se papa w paske se li menm k ap redi travay pou l peye kay w ap dòmi an la. Gen lè menm yo pa nan baz mesye. Ou konnen nèg sa yo nan kèk kwen la yo pa pa la. Banm fè zòn sa m wè si m pa avèk yo. Gade, m pa ap chèche nou mesye, m konnen nou pa t ap pa la mesye. Bon konnen la nou konnen la. Sa nou poze nou fè atè a la nou poze nou nou la. Bon nou poze nou atè a. Ou konnen lè m pa wè nou, ou konnen fò m vin nan baz mesye. Sa k regle nou mesye? Bon api yo la frè, bon konnen. Ah bon nan baz nou ye. Kote nou twouve nou bon men, nou sa nou la, nou pa gen chwa men. Bon wi. Sa tonbe mesye. Bon nou la, nou poze nou atè a. Kay m ap sone nou pa reponn, m di fò m twouve nou nan baz men. Bon, e konnen a, konnen alò, sot kay fanm ou, ou te wè, te wè, konsa, kay fanm ou soti. Mwen konn sa a men. Sa yo pap ka di sa, pa di ou te konnen. Wè, wè misye, kay fanm ou soti. Pa tann sa, pa nou plat fi a. Ya, pale nou, frè. Ou konnen tou, mwen mete m pre nou, m pa nou de madanm mwen. De madanm mwen m pral pale. Ah, men m ap tande w, frè. Ou sa bouch ou konsa men. Se pa madanm mwen di nou. Si m di nou mesye, patnè m nou ye, depi bagay ap pase mesye, ou konnen se avè nou m pataje l. E se nou m gen ka pote konsèy, ou konn sa m di w la. Bon, m pa gen lòt moun ankò. Wè, m bezwen bay ti blag, m bezwen strès, e nou menm tcheke. An palan de sa, mesye, ou konnen lòt jou, bro. Ah, men ou menm ou pa m pa gon linèt tou, nan retire linèt ou, ou ap pale, ou pa ka wè je w. Tèlman vizaj mwen kase nan moman yo, men nan pa vizaj mwen menm. Fò m ta dòmi non, frè, frè. E se pou m di nou sa k pase. Ou konnen m rive ka madanm mwen. Sa k pi dwòl la, m pote yon flè, a ou konnen fèt lanmou l ye menn. M pote yon kado pou madanm mwen. Oh oh! Sa k rele desten an frè m. Ti grapyay sa soti ban m pwoblèm anpil. Li soti li pran flè a nan men m ak kado a wi, e li m bay li. Ò se li k pou dwe resevwa l. Kòman sa? M pete tete ak tchòkòl a misye, men m di bon, kòman pou m ba w li a, se pa pou m te pote l, se pou manman w, se manman m ki sipoze remèt li. Kòman se ou k, ò non se li k pou pran l. M di non pa gen bagay konsa monchè. Misye pran trouble a misye, man. A chak fwa m pale ansanm avè w, e kòmsi w ap rizibye m, w ap pase m nan tele tankou timoun ki ret ansanm avè w. Ou wè ti grannèg ou dwe respekte l etanke papa w paske se li k bòs kay la. E bòs ou osi. What? E pa bòs. Bòt. Epi kesyon lè m ap pale ansanm avèk ou, w ap peye m repons la, m ap rache djòl ou, epi m ap tòde bouch long ou an. Pandan se m ap pale dwòl a misye men epi manman l vin parèt m lès tonbe ou konprann sa m di w la malgre sa manman ale pou l kale misye mete misye ajenou pou l kale m lès m di manman non tout sa pa bezwen ou konn fè defans misye men m p ap ba nou manti mesye e kè m pran bagay la ap domine m mesye wè pandan m ap pale de li la li gentan anvayi m bro. M pa santi m alèz non bro. Bagay sa depi li vin nan tèt mwen bro lespri m soti sou mwen apa. Wè bon, banm di w bro. Wè mwen menm tankou sitiyasyon sa wap esplike a la, tankou bagay fanm sa vire tounen an. Wè mwen m te konn viv bagay sa yo. Paske lè m wè m te damou, m te nan kay avèk fi, m te konn viv bagay sa yo pi mal pase. Men e pat pitit dam nan ki konn banm pwoblèm non. Se dam nan ke m te konn ap viv avè l la, moun ke m te ansanm avè l la, li pat ka konprann mwen, bon vire tounen son pwoblèm tèt chaje, bon nou pat ka viv. Malgre, bon, m vin kwaze avè yon moun sou Facebook, m ap pale ansanm avè l la, m pa bezwen di w, mwen ke m vle damou, men m poko konn fason ke m pral viv avè l nan kay, si l ap menm jan ke m te konn ap viv avèk fi a nan kay la, ou konprann? Sa vle di ke sitiyasyon sa w ap montre a patnè m, sa byen fè m mal patnè m, antanke yon jèn, ou wè ke nou konn tchip se vre, m ap ba w, ou konprann? Men sa m ap ba w konsèy sa frè m, ou wè, si w wè ou te ka yon kote, ou te ka jwenn yon kote pou w jwenn yon solisyon avèk bagay sa frè m, li t ap bon. Pete de je l. Kòman w ap pete de je l la? Kisa l ye pou ou? E pa san w li ye? San m. Sa k fè sa? Ban mwen vit la mwen tanpri. M ta rache figi l a yon kalòt. Kisa w repete la? Ou t ap pete de je l? Lè w te nan laj li, m te pete de grenn je w. Ou menm ki t ap soti yon giyon, yon lapès tankou w, m pa t pete je w, se je w ta renmen pete? Men bon, bon, talè w fin di w te di w t ap jete l. Enben, ou pa. Bon, mwen m di w m regrèt m te pote w 9 mwa, m ba w tete 18 mwa, m pa t fout pete fyèl ou. Ou menm kap peye kay, ou menm kap fè ponp la, ba nèg la tifle, ba nèg la bafle, manje anndan kay la, epi pou l pa respekte w, non fò w mete w deyò, ou konn kisa w pou fè patnè m. Monchè m ka ede misye wi jèn ka ou pa sonje bòkò ki rele kokobe alyas bout zago a? Enhen e ki bout zago bout zago bout zago gen youn gen youn m te konnen anba anba nan bafon an. Wi e misye ki rete anba nan bafon an e kap bay misye solisyon paske misye li e sèl kòb ki pou rete w menm lè li cheran. Misye bon vre patnè m. Non monchè, banm di w sak pase mesye. Nou konnen afè de kòb pa ka banm pwoblèm. Se mwen ki rele ti gran nèg la bro. Se solisyon mesye, paske misye banm pwoblèm mesye. Monchè, misye pa gen tan, men m ap bat pou m gen kontwòl misye pou m ka mennen l tande non. Pa gen pwoblèm ti mesye. Nou pa pèl Ou konn sa k pase, m gen kote m prale. Men gade, jere sa pou mwen. Wè, jere sa pou mwen, menm si misye te di nou kòb, kòb pa ka ba ti gran nèg pwoblèm. Solisyon m bezwen ak madanm mwen. Ok frè m. Bay lanmen mesye. Non, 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 mesye. Mwen pa leve mwen. Ale mesye. Kò m fè mal, pa pou m tou lage mwen. Ya. An palan de sa sèm, fòm diw yon bagay. Avèy lè map vini an, pa ti sèm non sèm. Pandan map sot konn diw la, kounya la pandan map vini map rankontre zanmi Destin an sou wout la. Kiyès non l? Se lè mwen k rele Sonson ok. Kounya la li dim konsa WhatsApp li dezenstale, lap banm nimewo telefòn li. Pou m ka voye nimewo Destin an ba li. Kounya la mwen rantre l sou li. Voye mwen voye l ba li. Voye l ba li. L ap vini pitit. Ou pa konn Destin fè zen ansanm avè l. Poukisa? Yo, sa k jere menm? Kouman ou jere bay ti dam nan menm? Ti dam ou t ap pale ansanm avè l la, ou genlè bliye. Yo, m p ap ba w manti papa, m ap byen pase jiskaprezan la bro. Men pwoblèm ki genyen an, ou konnen, ti manzè kòmsi gen yon ti sans timoun lakay li, ou konprann sa m di w la. Non, m wè sa. Epi manman, manman tèlman yon jan fòkè. Ou pa ka pote boure jòm se sa m di w la. Manman rekonèt ou? Oh! Ah monchè, men, manman, manman rasis, mwen konnen byen se konsa manman rekonèt byen. M panse ou pa t rekonèt non. Ya, n ap jere may nou, men si sa, sa deja nan men mwen. Sa, Ah, bon bagay, monchè. Se pwoblèm sa, e pou mwen li ye. Ti nèg la pa ekri Destin, se mwen menm li ekri kounye a. L ap plede pèsiste m sou telefòn. Gen kisa l di w konsa? L ap plede bay flanmen. E sa Destin di nan sa? Destin di m bloke l. E sa w konte fè? Sa m ap bloke l. Se Destin di m bloke l, se zanmi m li ye, l konn kiyès ki li menm. Nòmalman si l pale avè m si l Fò te tou wè se nimewo li te bezwen piske Destin e zanmi l li ye. Si l te bezwen nimewo Destin, li t ap vin lakay ou pou l vin mande Destin nimewo a, e pa ou pou l te mande nimewo a. Men pandan m t ap vini an pitit li tou di m bagay sa. S on may li pase, se nimewo telefòn ou li te bezwen. Dja, m ap bloke l, m ap bloke l. Oh, sa k gen la, mesye? Oh, oh, mezanmi, mezanmi. Ah, mesye, gad nèg yo, nèg yo bèl, wi. Yo, pa ba manti, misye resi parèt. Mesye, sa k pase? Sa k pase, mesye? Men nan baz la. Ah, ou konnen, monchè, ou te ban m konsèy yo, monchè. Bon bagay. Sa k pase, m pase anba a la, mesye, m tcheke nou nan lòt baz la, m wè m pa wè nou. Sa k pase, mesye? Non, jodi a se la n pull up nou, gon bagay nou te vin jere isi an. Men mesye, m pa konprann non, kòmsi m wè nèg anm nan timid wi, sa k pase? Pa vre, monchè. Fò m bay fanm ki sa jere, prèske menm jan sa pa bon. Ah non, men fanm mwen kounye a egri pa fwi. Ah, monchè, jere pa, monchè. Bon m pwopoze la, papa. Sa k bon menm, sa k bon menm? Pitit, Destin sa tèlman rebèl, li menm di m li pa di manman l sa. Enben sa l di w la, li gen rezon l wi, paske nèg Sendomeng, yo konn gen madanm dèfwa nan kay epitou y ap chache lòt ti gengenn deyò a pou satisfè yo. Wi vrèman, sa toujou. Fò w bloke l, paske se kou y ap bay deyò, ou pa konnen kisa l gen pou ou, ou pa konnen kisa l pral fè w. Dèfwa yo konn gen bon mennaj yo, epi y ap chache ti gengenn. Madanm pa rete non paske ou konnen m nan kay mwen pou kont mwen. De ki fanm menm G? Sa k pase G? Ban m istwa m non. Wa ou pa ka twò cho tou men sa m di la. Ah ok, ou konnen mwen k pèt pèt chode deja. Ou se yon ti pepit k ap bay mesye pwoblèm konsa. Ah e vre. Ou ti minè frè. Yo, m pa ba w manti, pa mete m nan lari. Non m p ap mete w nan lari. Yo, fanm sa frè. Yo. Li prèske deja. Yo, m poko menm pale avè l non, e sa m pale avè l non. Pa wè ki fanm wi menn. Pase m Gon vwazin ki ret anlè a la menm. Se nan vwazin. Gon bout vwazin li gon ti pitit. Ah monchè map tou bay minè mèt la. Kon wè fanm sa tou wi nèg. On sexy menn, e pa vre? M konnen w pap pale m. Nan on vye lari misye ka Yo, gon piti k rete nan kay sa. Misye tèlman dwòl. Ki piti sa? Misye rele Destin. Nèg sa nèg. Kaka M konn tande l ap pase, l ap bay moun yo deran anndan kay sa wi nèg. M konn nan fenèt la. Konbyen nèg lari yo ye? Èske w panse timoun sa rete nan bagay sa? Non monchè, timoun swa monchè, timoun kay legliz monchè. Bon manman fout sa tèlman bay konsèy, m konn ap pase zòrèy m nan. Ebyen sa w panse sa fanm mwen ye? Sa misye t ap file fanm nan. Fanm mwen, fanm mwen, fanm mwen la. Non monchè, fanm an nou. Non monchè. Non, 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 non. Ou pa ka fè pati baz nan. Non, tout bon bon tout bon bon ou poko blage, ou poko pale. E fanm an nou wi. Manman m pa la, manman m al Ayiti. L ap fè 2 mwa Ayiti. 2 mwa sa mwen pou kont mwen. Wè m chwazi rete pou kont mwen. M te ka di m pran moun antre anndan kay pandan manman m pa la. M pa chwazi fè l. Dayè m pi gran pase w, ou lakay manman w, m fè eksperyans pase w, tande Destin bloke l. Mwen Ya m ap fè sa cheri, pou sa k fè m pa ko ka di m ap fè l kounya paske telefòn mwen fèmen, m pa konn sa k pase. Men cheri a, lè telefòn nan fin chaje, bloke mesye. Wi m ap fè sa pita ma chérie, dakò kòkòt. Bye. Ok, m di w e fanm an nou. Fanm an nou. Mwen bagay sa mesye mwen se fanm an nou. Antouka nèg anm nan m swete w siksè menn. Jere may yo, jere tout bagay yo. Mesye se yon plezi wi n ap wè wi. Yo mèsi wi lekòl la la. N ap frape lekòl la wi. Pa pale nou. Jodi a m kontan ou pa sou jodi a. Ok sa l ye. Lanmou ka fè ou pèdi lòlòj ou. Lanmou ka fè ou mete w ajenou. Lanmou ka fè ou aji kou moun fou. Lanmou ka fè ou fè sa w panse ou pa t janm te ka fè. Lanmou ka fè w ap mache ou pa konn kote w prale. Lanmou ka fè w ap depale pandan w ap pale. Yo bro, m sezi man. Non, sa, m sezi kòman misye fè konnen ti dam sa menm. Pou jan ou ap di ti dam nan se li pa twò popilè nan katye. Yo, li pa, yo menm, yo manman fanm sa tèlman frajil baz. Bon sitou pou frè l la, rele Destin an. Bon, menm achte tifi sa pa l achte kòmsi w a di mèt Destin, e kòmsi w a di Destin gon kamera nan, nan. Ti rich la pa nan kaka toto frè. Misye pa nan kaka. Non, sa m pwoblèm m misye pa m ka tounen nan kont avèk misye paske misye ap di fanm nou menn yo. La m pa dakò l vre. Ah non monchè. Wè sa k fè kwè, wè misye ap vin di nou chanje baz lan li a, e pa san rezon non, wè misye, yo wè si se pou sa baz m pa ba w manti wè. M ta pito pa janm vin nan baz e m tou ret lakay mwen e m ap jere bagay mwen se pou sa menn. E m ap nan kont ak misye. Sèlman pou fanm lan? Oh yo bro, m pa. Ou ka pa, avan sa ou ka pa fanm nan. M te wè l mèt la, m te wè l yon bèl ti pepit mèt la, m te wè l. Monchè, yo, m pa ba w manti sa pa, sa e fanm mwen. Se may pou mete pou gen fanm lan, e frè. Mwen poko pran anyen la depi maten la baz. Wè mwen la m ap rale, m ap rale, men m poko pran anyen. A jere tèt ou. Ban m lage papa. Pa gen pwoblèm, m lage pye m frè. Alèz bro. Gade yon kaka mesye, pinga nèg yo kite m nan baz pou kò m non menn. Gad sa lanmou ka fè. Lanmou ka fè ou pèdi lòlòj ou, lanmou ka fè. Oh, sa k pase? Sa la m wè la? Shit, man! Wè? E pa bloke m wè la la bloke m la, men. Shit, e pa menm pwofil la la m pa ka wè non, men. Sa make blanch. Ay, gad. Wè, men, e pa lòt nèg ki pou fè l. Wè, pa al nan bouda lòt nèg. Ni de, ni twa. Ti rich li ye, pa e pa ka lòt nèg. Ah. Wè, misye, fò m fout misye yon leson poutèt bouch li, men. Wè, yon nèg pa ka jouda nan eta sa, men. Oh, sa ki ekri la mesye? A pa nonm la? Oh, m pa konprann. Oh, ti gran nèg sanwont pa mete pye la ankò. Oh, sa ki ekri bagay sa mesye? Mesye, tout bon m nan pwoblèm isi an vrèman. Wè, m pap fè ni de ni twa la nan bouda misye pou m ale. Alò pou yon nèg ta fè atè w vale kloure tout kote epi pou landjèz ankò nan eta sa menn. Bon kounya la wè misye pa ret anyen pou l fè al di desten sa avèk tout nan moun. Bon kounya m nan cho wi la menn. Shit! Wè, fò m tou al nan bouda misye la. E fòk m jwenn misye kote l ye a fò m jwenn misye menn. Shit menn! Kiyès sa? Ti gran nèg. Oh mon amour. Chéri. Kòman w ye bebe? M renmen w anpil wi. Ou bèl wi bebe. Mèsi chéri. Bebe, alò silvouplè. Yon bagay m pa m ap antre la, m wè k make la. Men sa k make bagay sa? Men li ti gran nèg sanwont an li pa mete pye isi an ankò. Epi ou deja konn li pa de li pa ta mwen se pa mwen menm. Desten pou l ye. M pa ka konprann sa pou bon. Desten, desten. M pa kandida cheri pou al. Ekriti sa se ekriti desten. Men m pa ka konprann, m pa kandida pou album ap ekri sou non m ap plake tout nan pano tout kote, men m pa ka konprann sa. Finalman kounya la, li pa ka pale avè m kounya la, li pa pale avè m, kounya se album l ap mete. Desten! Cheri ou pa wè sa k ekri la a? Pandan w ap antre la wè ti gran nèg sanwont pa mete pye la ankò. Sa ekri ti Destine. Li pa mwen menm li pa ou menm. Se nou 3 nan kay la. Sa finalman li bouke pale ansanm avè m, fè m wont pandan se tan m ap vin isi an. Li oblije mete papye, kounye a l afiche m tout kote tankou mwen m sou kandida m ye. Alon Destin papa. Alon Destin, ekri ti Destine ye. Manman Destin pap ka touye w non. E lè l touye w la, e nou menm e pitit nou. Ooh Jezi. Men finalman ou wè sèl sa, mwen pa konn ki kote la al afiche m ankò bon. Kraze mesye, ti gran nèg sa pa janm pa la. Kisa k gen la? Poukisa reyinyon sa la menm? Ou konn sa w fè, ou konn sa w fè. Kòman sa m konn sa m fè a? Destin, ban m yon esplikasyon de papye sa mwen jwenn nan kay la. Kay bò isi a, kiyès ki peye kay sa? Ou menm ki peye l Destin? M pa konn anyen non, m pa konn anyen de papye non. Manman m di w, bon m di w m pa konn anyen.